Nou poko ka pale de track sa non. Pablo Picasso, just poze nou. Bonjour, bonsoir à tous, bienvenue sur cette plateforme Star Haïtienne. C'est toujours un plaisir de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais parler du Incident qui revient souvent, ainsi que de Bedjine qui brille dans le domaine musical. On abordera aussi rapidement le dossier Picasso, Wendy King. Sa nou poko ka pale de yo. Poze, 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 poze. Poze. Elle l'était, elle l'est, elle le sera toujours. De kiyès m ap pale? M ap pale de Bedjine. Chak fwa li choute, li toujou fè gòl. J'ai bien dit wi, chak fwa li choute, li toujou fè gòl. Sa vle di jodi a la, mwen pa vin pale de Kadilak, mwen vin pale de Bedjine, pèsonèlman, ki fèk sot fè yon gòl avèk yon atis afrikèn ki rele Wendy Shay. Wendy Shay, se jan l pwononse a, se WENDY, epi Shay ki se SHAI. Gen moun k ap di Shine, swadizan se SHINE, non se Shay, SHAY. Ebyen, Wendy Shay, jan m sot di l la, se yon atis afrikèn e ki trè trè popilè an Afrik epi ki fè toune an Ewòp, an Amerik, epi yon pakèt lòt kote an Azi, vwala. Men kiyès ki Wendy Shay la? Al sou YouTube kounya, dayè non paj li a se non l li pote, Wendy Shay. Wendy Shay se yon abitye nan afè featuring avèk duo sa ki se Bedjine avèk Kadilak. Li te fè yon featuring ansanm avèk Kadilak ki te soti le 7 jen 2023, ki pral pratikman genyen 2 zan, ok, 7 jen 2023, mizik sa li te rele Balance It. Se on mizik, sa vle di balanse l, Balance It, se on mizik li te fè avèk Kadilak. Jiskaprezan, mizik sa li totalize yon chif ki se 725 869 views sou YouTube. Alò se pa on mizik, se yon bèl mizik li ye, men se pa yon mizik ki te fè hit. Paske m toujou di nou sa, mwen te korije Kaye Carel ki t ap fè on derespektan, ki t ap di konsa ke gon atis ki fè mizik hit deja. Mezanmi, gen bèl mizik, gen mizik hit, gen mega hit, gen mizik klasik. Yon mizik hit, se yon mizik ki. Le dossier Picasso et les idées reçues. Certains pensent que Baky est le premier à avoir parlé de Picasso, mais ce n'est pas le cas. Picasso était déjà évoqué depuis 2016. Bedjine et sa présence médiatique. Bedjine a fait parler de lui dans la presse africaine. Queen Menti, une artiste haïtienne, a également marqué les esprits. Pour ma part, j'apprécie toutes les femmes haïtiennes et africaines talentueuses, comme Wendy Shay, dont la musique est devenue virale sur les réseaux sociaux. Hit se on mizik ki dire 6 a 6 jiska 1 an tou. Tou depan de jan mizik la ye. Ok? Men e apre sa, gen bèl mizik ki rete yon bèl mizik. Apre sa, yon mizik klasik, m te eksplike l deja. Se on mizik tankou m ta di w Dieudonné Larose, Akayikawo de Emile Michel, Alo Lenbe de Dieudonné Larose. Apre sa, nou ka di Adrienne de Tropicana. Epi yon mega hit, nou konn tout sa k on mega hit tankou Jerizalema, e mizik Michael Jackson, Heal the World, yon bagay konsa. Sa vle di se te yon bèl mizik, men mizik sa se pa yon mizik ki te fè hit. Se sa k fè gen anpil moun m ap di konsa, Wendy Shay featuring avèk Kadilak, anpil nan nou gen dwa panse se manti. Ebyen wi, li sou paj Kadilak, mesaje a, depi n tape Wendy Shay featuring Kadilak, epi n ap wè mizik la. Ebyen, mezanmi, Wendy Shay pa pral rete la, li fin featuring avèk Kadilak, li fè yon mizik ki rele It's Too Late. It's Too Late, se an anglè, an fransè, nou ka tradui l c'est trop tard, an kreyòl, li twò ta. Ebyen, mizik sa, li te fè yon firè sou YouTube la, espesyalman gon ti pitit ki t ap danse sou li ki rele Tracy. Sa te yon ti jan reyose mizik la, li te pran ti pitit la, l monte l sou sèn. It's too late. It's too late, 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 late. Bon, depi m bay lè mizik la, n ap gentan konprann se on mizik. Ebyen, mezanmi, Wendy Shay pa t ap rete la. Ebyen, Wendy Shay, li rantre nan studio, l al remix mizik la. Kiyès li rele pou vin featuring ansanm avè l? Li rele Bedjine, apre sa l rele yon lòt atis afrikèn ki rele Gucci, epi Efina. Men Gucci sa li ekri GUCHA, CS, CHI, Gucci, apre sa Efina. Vwala. Sa vle di, remix mizik la, se Wendy Shay, Gucci, Fina, epi featuring Bedjine. Sa k pi bèl la, lè y ap ekri mizik la sou YouTube la, yo mete Wendy Shay featuring Bedjine, epi yo mete de lòt medam yo. Sa montre ki enpòtans yo bay Bedjine, paske li se yon Afrikèn avan tou. Nòmalman, si l ap fè featuring nan, li te ka mete Bedjine an dènye, men non, li mete Bedjine an premye, featuring Bedjine, ensi de swit, Gucci e Fina. Ebyen, mizik. Excuse-moi, mizik sa, depi yè, bon, depi avan yè, Bedjine bay ti pati pa l la, kote l t ap chante l sou paj li sou YouTube, gen anpil moun ki gentan ap fè TikTok avè l. La collaboration entre Bedjine et Wendy Shay. Wendy Shay, une artiste africaine très populaire, a collaboré avec Bedjine sur le titre Balansit, sorti le 7 juin 2023. Ce morceau a totalisé plus de 700 000 vues sur YouTube. Ce n'est pas un hit au sens strict, mais c'est une belle réalisation. Un hit, c'est une musique qui dure dans le temps, comme Dieu donne la rose ou les classiques de Michael Jackson. Le remix et la stratégie de promotion. Wendy Shay a ensuite proposé un remix en featuring avec Bedjine, Gucci et Fina. Le titre a bien marché, surtout sur TikTok où les fans l'ont largement partagé. Bedjine n'intervient que pendant 32 secondes dans le morceau, mais c'est déjà une belle opportunité. Dans le milieu musical, même quelques secondes peuvent être déterminantes. Mezanmi, mizik sa, l ap fann TikTok la, nan moman n ap pale la, apre Wendy, se Bedjine ki kenbe rezo a la. E Bedjine pa chante yon pakèt e pati nan mizik la. Se yon featuring li ye, se yon mizik ki dire 3 minit 13 segond. Enben, Bedjine kòmanse nan mizik la nan 1 minit 28 segond, epi l fini nan 2 minit 3 segond. Se ki totalize yon bagatèl de 32 segond sèlman. 32 segond sèlman Bedjine chante nan mizik la, enben Bedjine depoze vwa l jan pou l depoze l la, li fè sa li gen pou l fè a. Se sa m toujou ap di yon moun, e lè yo ba w, se pa tan yo ba w la ki konte, men se ti kal tan yo ba w la, se kisa w ap fè nan tan yo ba w la. Ou gen dwa di ti tan an twò piti, men m panse kèlkeswa tan yo ba w nan yon pwojè, oubyen kèlkeswa sa li a, mizik oubyen kèlkeswa kote pwofesyonèl, se degaje w. Menm si yo te ba w 10 segond, nan 10 segond ou an eksplwate l pou fè yon bagay serye avè l. Les chiffres et la notoriété, Wendy Shay compte 205 000 abonnés, tandis que Bedjine en a 520 000. Cela montre que Bedjine a une audience plus large, mais les deux artistes se complètent. Bedjine est d'ailleurs l'un des premiers artistes haïtiens à approcher le million d'abonnés sur YouTube. Les défis administratifs. Récemment, Bedjine a rencontré des problèmes avec son visa, l'empêchant de se produire aux États-Unis. Ce n'est pas une situation unique. Beaucoup d'artistes doivent régulièrement renouveler leurs documents. Cela ne remet pas en cause son talent, mais nécessite une bonne gestion administrative. Paske Bedjine, si m pa twonpe m, Bedjine se moun ki chante pi piti minit, pi piti segond sou mizik la. Alò m pral fè kalkil la menm si ke Bedjine chante, men Bedjine retni atansyon tout moun. Nan moman n ap pale la, an Afrik, vwa Bedjine nan tout klèb, nan tout lari, tout kote, se ti pati Bedjine nan y ap klewone. E Bedjine chante pati pa l la, on pati an fransè, on pati an anglè. Sa vle di li fè on antre soti. Men w ap wè fransè Bedjine bay la, se on fransè ki rapwoche l de fransè afrikèn nan. Se pa on fransè pur tankou Bèljik, tankou Kanada, tankou Lafrans, tout bagay sa yo. Alò li ale l nan ton mizik la. Men mezanmi, Ayisyen, mèsi anpil paske m wè nou konn sa k rele, nou konn sa k rele apresyasyon. En résumé, Bedjine continue de briller, que ce soit en solo ou en collaboration. Chaque featuring est une nouvelle opportunité et son talent n'est plus à prouver. Continuons à le soutenir car il ouvre des portes pour la musique haïtienne sur la scène internationale. Nan yon mizik. Enben, Bedjine fè sa l te gen pou l fè a, China fè, Fina fè sa pou l te fè a, epi Gucci fè sa pou l te fè a. Epi n ap di bravo avèk Wendy Shay ki te konn valè Bedjine. Paske, lè yon Afrikèn, djòl la chofe. Lè yon Afrikèn deside, e nou konnen Afrikèn nan ki nivo l genyen an Afrik e ki nivo l genyen nan mond lan. Depi w di Wendy Shay, li vle di sa l vle di a, se yon vedèt, se yon megastar, se yon atis entènasyonal. Lè w wè l chwazi Bedjine vin featuring avè l, se paske li tande Bedjine byen. Li pran san l, li konn ki talan ki kay Bedjine, enben li pran l vin featuring ansanm avè l. Sa vle di sa yo fè Bedjine nan la, se pa yon kado. Se talan Bedjine ki mete l la. Se pa tanpri souple. Se pa tankou m ta di w entèl entèl, ban m yon ti featuring, paske m pa janm ka fè yon hit pou kont mwen, ban m yon ti featuring. Se pa tanpri souple. Se talan Bedjine ki mete l la. Enben Bedjine pa t ap rete la, li pwouve sa l ye a. Pour recevoir chaque semaine du contenu transformateur et enrichissant gratuitement, abonnez-vous à notre chaîne, activez la cloche de notification afin de ne rien manquer et assurez-vous de suivre toutes nos vidéos à venir. Nous nous engageons à partager avec vous des connaissances. connaissances précieuses et des informations qui peuvent réellement faire une différence dans votre vie. N'oubliez surtout pas de regarder notre prochaine vidéo et de la partager avec vos proches, amis et collègues qui pourraient en bénéficier. Votre soutien est une véritable source de motivation pour nous et c'est grâce à vous que nous pouvons continuer à créer du contenu qui a un véritable impact. Sur votre écran, vous trouverez quatre vidéos spécialement sélectionnées et préparées rien que pour vous. Il vous suffit de cliquer sur l'une d'elles et de découvrir des secrets et des informations qui risquent de vous surprendre. Vous êtes ceux qui créent véritablement des opportunités autour de vous. Alors ne perdez pas cette chance d'approfondir vos connaissances et de faire des découvertes étonnantes. Nous vous remercions infiniment pour votre fidélité et votre soutien constant. Grâce à vous, nous avons la possibilité de continuer à offrir du contenu de qualité. Allez vite regarder maintenant et n'oubliez pas de partager avec ceux qui pourraient en tirer profit.